Sak pase menm pa wè legliz? Ah, nou la, nou la, nou la. M t ap jere yon bagay tou, e sa fè m pa t vini. Sak pase menm ki fè jèn yo pa renmen legliz konsa? Ah, e lè fin tou min, e frè Jean Claude tou min. Al pa janm vin legliz la. Monchè, m te gen pou m al tcheke fanmi li, m pa konnen, m pa konnen ki jan sa pase. Ah, m wè jan li kraze legliz la, wi. Bagay yo dwòl, wi. Jèn yo pa sou legliz menm non nan peyi sa. Sa n ap fè menm, genlè priye n ap priye pou yo menm. Lè fini tou, e gon lòt frè ankò, wi. M pa janm wè l legliz la menm. Frè Romial? Wi, depi lè l te fin batize a, li pa janm tounen non. Sa yo, on dirait que se fòse yo fòse yo fè bagay la, epi depi yo fin fè l, yo ale menm. M pa konn sa k ap pase legliz, m pa konnen se pwòp plezi jèn yo jwenn. Epi sè Chedly tou, ki te trè zele nan travay Bondye, m pa wè l, m pa konnen. Ou pa wè l ou menm? M pa wè l non. Sa k pase menm? Kèt, m pa wè sa m ta fè non. Wesley on the beat. So, sa pou n ta fè menm, genlè chache pou n ta chache wè l menm. Ou pa konn kay li? Non, m pa konn kay li. Sè a m. Lè fini tou, e frè Jean Claude ki mal fè bagay la tou. Depi lè sè Chedly te fin batize a, menm li pa t chache konn kay la menm. Misye mal fè yon bagay menm. Bon, on dirait que menm dirijan yo anvi kraze legliz la tou. Paske jan m wè la, yon moun pral batize, fò w konn paran l. Fò w konn tout moun lakay li pou fè reyinyon a paran l. Ah, bagay sa vrèman dwòl. Se mwen sa rive, men kisa m fè m ap priye pou valè moun ki egziste, pou ki se. Ebyen men, sa pou n fè, n ap jere sa. Bon, mwen menm m ap fè tchek kèk sè, kèk frè ki konn kay li, m ap pral lakay li pou m konnen sa k pase, epi pou m ka fè l tounen legliz, paske kèlkeswa kondisyon an, legliz pa ka kraze non frè m. Wi, legliz la pa ka kraze non. Legliz Jezi Kris la, l pa ka kraze vre menm. Ah, m wè tout ti jèn yo kite legliz la nèt menm, y al deyò a. E deyò a pa gen anyen. Ah, sèl plezi, sèl plezi a gon lè l gen pou l fini. Apre sa, kote w pral viv lè w mouri? Ki jan w pral fè? Mwen, ma kisa mwen menm panse. Frè Jean Claude, pou konnen m konnen misye pale legliz sa, bay konsèy ak ti jèn yo. Non, monchè, menm Jezi di sa, malè à l'homme qui se confie à l'homme. M kwè ou jwenn sa nan Sòm premye. Malè à l'homme qui se confie à l'homme. Wi. Paske frè Jean Claude te gen dwa wè li, l ap preche bay bon nouvèl, li fè 10 moun konvèti, li fè sesi, li fè sela. Li gen tou nan manch li, se sa. Paske Satan tante tout moun. Li te fè mirak, ou wè aprè mirak li te fè a. Gen lè sa, m sonje lè sa, Chedly plis vini. Bon, piga, piga. Lè fini tou, men kisa k gen legliz la? Frè Jean Claude kou al batize moun yo san kè yo, kè yo pa deside. Bon, batize, batize. A vle di, men kòman bagay la ye. Sèl tò m ba li, se fanmi, fanmi sè Chedly l pa chèche wè. Paske yon moun batize ou menm kay ou pa konnen. E bon. Lè sèvis de priyè, ki yo pral fè ba moun sa sèvis? Mezanmi. Moun yo fè bagay yo san reflechi. Non, e frè Jean Claude ki mal fè bagay la wi. Li kouri al batize moun yo san kè moun yo pa deside, tankou l ap fòse pou moun yo batize. Chedly? Wi manmi. Sa gen? Pa gen anyen non. Ou pa gen anyen pou mwen ap siye zye w cheri ou di m pa ou pa gen anyen. Ah m pa gen anyen non. Sa k pase w la? Pou mwen ap siye zye w, a pa dlo nan zye w ap kriye. Non, mwen sonje papa m. Ou sonje papa w? Jodi a anivèsè papa w wi. Mwen konnen. Kounye a fè l 5 an depi l mouri la. Mwen menm kounye a la se jodi a la afè fèt m t ap regle la pou mesye a. Ou sonje ane pase kijan ane pase pou ane pase m te gentan fin fè fèt pou li aprè l mouri. M sonje tout bagay sa yo. Kounye a la menm sa m pral fè la. Se yon mès de mò pou m ta bay fè pou li la. Lòt semèn pase pou premye novanm. Mwen pa gen pwoblèm non, n ap fè l. Men fò w pa tèlman reflechi twòp non, tande sè m. Ok, m ap fin bwè. Men ou konn sa k pase? Mwen menm m ap bat pou m bliye misye a ou menm chak jou ou reveye m sou li. Men m pa kriye pou sa ankò, m ap vini m pral fè yon kouche anndan, m pa santi m byen. Ok, ok, pa kriye non. Non. Pase m pa wè zanmi w la. Ebyen ok frè. M kontan wè w wi pou jodi a. Mwen menm tou, fò n jere bagay yo pou n al kote sè a. N ap planifye pou sa. Pou n planifye pou sa, paske fò n ale kot sè a pou n priye. Pou n Jan m wè yo n ap pase, Ayiti gen anpil sè ki pa vini. Gen anpil frè ki pa vini. Fò n pase kote yo. Sè Chedly a fò n ba l priyorite, paske li te trè zele, li pa ka nik rete, li bay vag konsa. E sè ki toujou sou de jenou li. Gon pwoblèm kanmenm. Ebyen ok men. Kè lòm pa mal pou l chanje non. On lòt fwa frè m. Ebyen ok frè m ale. Dakò. Se m tèlman renmen ti jwèt sa. Woodson, Woodson. Monchè, ou gen la. Depi maten misye pati, men kote w sot la menm? Ah, ou konnen m pap janm Ayiti pou m chita la kite strès touye m. Ah, monchè, men depi maten ou kite, bon, e m kite la pou kò m nou pa konnen. Ah, ba m ta Se pa ti jwèt la la menm, m tap bay sa ye la. W ap chache yon moun ki pou etire strès pou ou menm, ki bagay sa, Ayiti mwen pou vin chita la tout aswè m vini m ma fè w ri. Ah, m pa nan bagay sa monchè. M pa di w ou gon ti bagay deja menm. La, estil l ap fè sou mwen menm, li pa, lè m ap pale avè l, li pa vle tande menm. M byen renmen l. Sa sa ye la? Bagay m jwenn an atè yi menm. Ou konnen. Tout bagay. Se pa janm pa pran masè atè. Yo pa timoun piti non. Gon bagay ki di tout sa k pa bon pou nou. Fyèl ou gen pou l pete nan konsa e menm nan ranmase atè menm. Tout sa k pa bon pou ou ni bon pou yon lòt baz. Sa sa ye la? Sa m konnen menn, atè m jwenn li menn, nan yon vlòp menn. E pa lajan ki ladan. M panse e te lajan tou. M di lè m rive la m ale. Yon ouvè ban mwen. Sa w gen la menm? Ou vin a bagay la m di w ban mwen lè w ap fèmen. Bagay sa m rayi. Enben ok, ann ale menm. Ann ale. Sa w te sida ye menm? Kote ou pake avè l? Sa m al ranmase atè menn, yon vye tès sida menn. Non chiti, m pa konn tande non sa. M pa janm konn non sa bò isi a non. Bò isi la w jwenn li? Nan ki zòn? Anba, anba la. Bon nan ki zòn? Bon, manzè gon bèl siyati. Nan ki zòn bò lopital la? A m di nèg la m ranmase yon bagay, kounye a pou te ka trip m ranmase yon vye tès sida atè menn. Bon sa w pral fè avè l lè w ranmase l atè a menm? Oh, sa vle di m pa t ap gade tou? E moun ki fè l la tou menm, li kijan pas, li gen dwa fè l menm. Paske li gen jan l t ap viv la, bagay, li gen dwa pa wè kijan l pral prezante l devan fanmi l. Epi se yon gwo, pi gwo mal li te ka fè la wi. Jete l jete l la wi. Prefere l te chire l menm, sa t ap ret sekrè ant li menm. Sèl li k t ap konnen l. T ap konnen si l gen maladi a. Kòman l fè mal la menm? Non, yon gwo mal li fè tèt li. Ok, lè l jete l la, pa met nan tèt li gen yon lòt moun k ap jwenn li, epi moun lòt moun ki jwenn li an gen dwa al moutre yon lòt zanmi li. Talè, talè. Bagay la gaye. Ah, sa w ap di a lwen de la. Sa vle di mwen menm ki potko janm fè l la, menm yon fwa, a vle di m pa t ap janm wè kote yon lèt fèt. Baz, m konnen w lestomak glise, ou toujou ap, pwoblèm sa m gen avè w menm. Pa fè m sa monchè. Ou toujou ap pran plezi nan malè moun. Pa fè m sa menn. Pa fè m sa. A vle di, mwen poko janm al lopital pou m fè yon tès sida. Sa k di w pa gen sida ou menm? Oh. M toujou met prezèvatif wi baz. Toujou met prezèvatif ou konn si w pa gen sida menm. Yo, oh, pa fè m sa monchè. Ou toujou ap ap nan malè moun, banm di w. Ou menm pa sonje malè pa tonbe sou pye bwa. Ah. A vle di, ou prèt pou bat mwen pase yon lèt pozitif? E atè mwen mache wi. M toujou di w sa, maladi pa tonbe sou pye bwa, fò w sispann Zanmi, w ap plenyen la frè m. W ap plenyen la frè m. Ou toujou ap rejwi nan malè moun. Yo po, se sa m rayi nan ou. Antouka, sa gen sida, l gen sida nèt baz. W ap vin plenyen la. Sa te ka rive m. Li te ka rive w tou. Sa k di m ou pa gen sida tou? Tan m ap di li te ka rive w la. Ou konn si w pa genyen l? Yo frè, m pa bezwen konnen mwen. M poko janm fè tès sa non, menm yon fwa nan vi m. Zanmi m tou pwofite wè l. E moun nan pozitif. Yo, wè sa la menn ou gentan nève m la. Ou pi nève m toujou. Misye ap bat mwen pou yon lèt menn. Ou, a pa fè m sa monchè Woodson monchè. Pa fè m sa. Ou. Lèt sa byen itil. Lè moun nan pozitif deja, m pa di l pa met prezèvatif. Bagay ki gade l mwen. Demwazèl sa rele Sweet Nanji. Se youn nan moun Chedly konsidere kòm pi bon zanmi l. Men, apre sa k te rive Chedly a, Chedly te mete Sweet Nanji chita l rakonte l men ki sa k pase, men ki sa k pase. Enben, sa Sweet Nanji te fè, li te di Chedly pou l chèche wè doktè. Chedly pa t fè tèt di, li te al lopital. E apre sa, Sweet Nanji te chèche wè Chedly pou l konn sa k pase. Li di, pitit, di m non, ki sa k pase? Kòman bagay yo te ye? Ebyen, apre rezilta, Chedly te vrèman tris. Men, sèl Sweet Nanji l te di ke li gen sida. Apre rezilta l fin pran. Men sa te vrèman fè Chedly mal. E l fè l ap pase yon move moman. Sa Sweet Nanji te fè, li mande l èske l pa met manman l okouran. Li di non, si m al met manman m okouran, manman m se yon moun ki malad. Li ka di manman m anyen. Sweet Nandy di non, fò w di manman w sa. Epi, Shedly te di non, li p ap ka met manman l okouran, paske apre si l met manman l sou kouran, apre sa, manman l ka stil tonbe. Yon bagay grav ka rive manman l, li p ap di manman l sa. Epi Sweet Nandy te di pa gen pwoblèm, n ap kenbe sa sekrè, ou se zanmi m depi lontan, m ap kenbe sa sekrè pou ou. Vrèman vre, yo kenbe men epi yo ale. Sa w te fè avèk lèt la te jwenn jodi a? Mwen m poko janm wè poukisa w mennen fè m vin la. A fanmi, ou konnen e la m toujou vin enjoy mwen menm, vin pran plezi m la. Prèske parèt nèvan a bay tès ou a menm, bay tès sa menm banm pwoblèm menm avè w baz. W ap pede pale m de tès, de tès, de tès. E ou konnen e sa w ap mennen m vin fè la baz, m p ap vini ankò non man. Serye. Men kite m pale tou non men. Ah monchè, ou kòmanse nève m monchè. Yo, e lan menm pozisyon sa m te kwaze ti bagay la m t ap di w la. Yon ti manzè bèl. Manzè gentan pran kè m. Manzè pa lèd non men. Pa tèlman bèl pase sa non, men li pa twò lèd. Men di w ki pwoblèm m gen avè w menn? Ou damou fasil menn. M gen pwoblèm sa avè w menn. Non, e pa damou fasil non bro. Men m renmen konsa m ye, dayè yon moun m ye. Men m gen santiman, m gen san tou menn. Si m renmen yon moun menn, mwen pa damou fasil non menn. Men sa e nan mwen menm. Franchman m gen pwoblèm sa avè w baz. Ou pa fokis sou lekòl la menm non menn. M gentan renmen manzè anpil. Ah monchè. Bon, w ap vin di m ou renmen l anpil. Kisa m ka fè pou ou la menm? Bon ba kisa w ka fè pou mwen menm? A vle di la, m vin m mennen w la, se pou m ka mande w èd ou. A vle di tout dyalòg m bay manzè, li pa janm vle asepte m avè l. Epi l di m tou li pa gen chans la gason. Di m yon pakèt bagay, m pa konn si e kèk kou l pran nan lanmou. Bagay, menm chak fwa m kwaze a manzè, m toujou wè manzè sou. M pa janm wè l avèk moun tou non, m toujou pou kont li. Zanmi m, moun nan pa dakò avè w frè. Just lage pye w min. Non, m pa ka lage pye m konsa min, paske m renmen l anpil. Sa k pou di e pa non malè w pral pran? Men, malè, m pa pran malè monchè. Jan m wè l la, depi sou jan figi li a, m gentan wè se yon bon timoun. Li pa nan kòlèt, li toujou apa, li toujou pou kò l. On moun e just ap ekate kò l de lòt yo, ou menm e anba vant li pou antre pou santi w alèz menm. Non, e ban m di w, li pa nan kòlèt. La m gentan vin santi yon relasyon konsa, pa gen zanmi k pral jwe nan tèt li, ki pral fè l fè tenten. La m ap gentan konn relasyon m ap kòrèk. A di yon moun konsa m bezwen nan vi m. Yon moun konsa m bezwen nan vi m. Jan m wè w la baz, m wè w kwè nan lanmou anpil menm. Fè chemen an menm. M pa kwè nan lanmou, genyen l ladan men. Genyen l ladan. Fè wout ou baz, m pa ka kont ou non menm. M wè w kwè nan lanmou anpil menm. Sa vle di w ap jere èd ou Ah, bon, si yon moun ap chwazi ekate moun, kounye a m pa menm mwen k pral antre vant mwen anba l, m pral pot tèt mwen ba li pou kisa la? Ou konn ki pwoblèm m gen avè w men? Ou toujou nève m nan sans sa wi. Sa vle di m toujou la pou ou pou m ba w sèvis ou men ou pa janm ede m nan anyen non men. Kot sa m di w fè m mwen la menm ou ap bay la? Mwen w ap fè bri sou mwen, w ap E pa fè bri sou ou. Sa vle di la e mwen ki bon kè a, tout sa w di m m asepte. Tout sa w di m bese tèt mwen, m kouri fè l. Ou t fè sa, m kouri fè l. Sa vle di la ou pa ka ban m èd ou nan ti sa m mande w la menm. Baz, m ap panse pou ou, men pou le moman baz, m gen lòt bagay m ap jere. M p ap ba w manti, m pa ka di w, m pa ka di w e kounye a, m gen lòt bagay m ap jere la frè m. Ann jere may nou menm. Apre Chedly te fin pran rezilta, men kijan Chedly te ye. Bagay la boulvèse lespri l, bagay la fè l mal. Paske li pa t gen mennaj, epi yon gwo malè konsa rive l. Sa fè l mal. E l pa wè kijan l pral di manman l ke li gen sida. Jenòm sa w ap gade la, li rele Woodson. Woodson se yon jenòm depi premye fwa li kwaze Chedly a, li vrèman apresye l. E li still renmen Chedly, li poko ka eksplike Chedly sa pou l di l ke l renmen l. Paske depi e lè l kwaze a Chedly, li toujou jwenn Chedly tris. Li poze Chedly kesyon, li mande l. Èske se pwoblèm kòb ou genyen? Di m. Paske pa gon lè m kwaze avè w pou m pa wè w tris. Di m, èske ki pwoblèm ou ki fè w toujou tris? Ou ka pataje l avè m. M s on moun, ou s on moun tou. Ou ka fè m konfyans. Chedly pa t deside rakonte l anyen. Shedly di, m fèk rekonèt ou. M pa wè mwen menm ki pral rakonte w sa m genyen. Lè fin sa sa m genyen an, li pa pataje a moun. Woodson te di, kanmenm ou pa rekonèt mwen, men m panse yon lè w ap konn plis de mwen. Ebyen, Shedly pa t deside rakonte l sa l genyen an. Paske, sa l genyen an, si l di Woodson sa l genyen an, Woodson p ap, li met nan tèt li, Woodson p ap kanpe pale avè l. Epoutan, sa pa menm nan tèt Woodson. Jan m wè a la, genlè menm ke Woodson ta pran nouvèl ke Shedly gen sida, l ap still kanpe avè l. Paske li still renmen Shedly. E la pou wè yon moun ki renmen w, l ap still la pou ou, ni lè sa bon, ni lè sa pa bon. Paske depi moun nan renmen w, e pa lanmou l ap achte. L ap still kanpe avè w nan tout move moman. L ap still kanpe avè w. Pafwa tou, ou gen dwa wè moun nan pa t menm, ou gen pou dwa wè Shedly pa t menm gen sida vre. Paske Woodson e kè l l ap swiv. Menm ke Shedly ta di l li gen maladi a, li p ap kwè non. Paske e kè l l ap swiv, li still renmen Shedly. Se la pou wè, depi se lanmou k ap dirije w, ou pa ka fè tèt di avè l e kite kè w pran direksyon l pran. Pa gen tèt di depi e lanmou k deside, tande zanmi. Pa gen fòse lanmou tou. La, se pa Shedly k ap fòse l. Ou wè la, Shedly ap jwe wòl, l ap jwe ti sipèsta l. E pa li k ta vle jwe wòl sipèsta sou Woodson. Men se pwoblèm li genyen an. Apre l fin di Woodson li, li met nan tèt li èske Woodson ap ret avè l. Enben se la ou Shedly fè vizyon ke jenòm nan te vyole l la, li santi l bagay la toumante l, li pa deside ret kanpe pale ak Woodson ankò. Li kouri ale. Woodson ap poze tèt li kesyon. O, kòman w fè sa? Toutan m ap pale a demwazèl la, swa li leve li kite m l ale. Epi m gen dwa pale avè l, li byen lwen, li pa menm fokis sou sa m ap di l yo. E kanmenm, Woodson di li p ap bay vag, kanmenm fò l genyen batay la. Se la pou wè tout sa lanmou ka fè. Woodson renmen Shedly, li vle posede Shedly. E l di, li deklare fò l posede Shedly. Fò l genyen Shedly nan vi l. E l gentan damou fanm nan san l poko renmen. Sè oh konnen m gen pwoblèm mezanmi traka sa m pa konprann sa tifi a gen depi maten m wèl kouche li pa pale avèm li pa dim anyen kòmsi m ta vle wè li gen lafyèv men m paka konprann yon solèy cho timoun nan kouche anba yon dra. Chetly pa la silvouplè. Bonswa. Bonswa. Chetly pa la. Li andan wi. Ah ok, m ka al kote l silvouplè? Li andan toujou. Dakò, mèsi. Chetly? Wi. M ka antre? Bonswa. Bonswa, chita non. Oh, dat mwen pa wè w. Sa k pase menm pitit? M pa janm wè w. Ah ou konnen, m la m plis ret nan gad seri. Depi avan m di m t ap vin wè w koz m pa janm wè w, seri a pran tan m. Kot Vanessa menm? Ou konnen, Vanessa renmen mache. Ah m pa, m gen lontan m pa wè l tou non. Tèt chaje, nou lage m nèt. Hey, konsa zanmi Pòtoprens ye menm? Tèt chaje. Kijan zanmi Pòtoprens ye? Ay non sè m, m pa janm wè nou. Humm apa m di w deja m pa t gen tan. Tèt chaje. Kòman mennaj la ye menm? Ah mennaj la pa bay pwoblèm. Humm ok. Oh kisa tout bagay sa yo?